Alicante, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou ansanm avèk emisyon pa w la ki se Hola Migrante e ti ribrik nou genyen pou ki se Prekosyon pa kapon. N ap di w byenvini nan bilten denfòmasyon pou jou madi 7 avril 2020 an nan peyi Chili. N ap mande w toujou rete konekte ansanm avèk nou pou kapab genyen anpil enfòmasyon e tout aktyalite k ap fèt nan peyi Chili, espesyalman rejyon Araucania, vil Temuco. Ou gen ansanm avèk ou zanmi w, frè w, konpatriyòt ou ki se Lifèt Nelson. N ap di w rete la, n ap retounen talè ansanm avèk bilten denfòmasyon yo. Mèsi. Kowonaviris, yon maladi k simen lapèrèz. Kowonaviris, li fè lemonn tranble. Kowonaviris, yon maladi k simen lapèrèz. Kowonaviris, li fè lemonn tranble. Lavi menm, pa bay lanmen, pa pran lanmen, konsa w ka epanye. Evite rasanbleman, rete lakay, swiv tout konsiy yo. Yon lòt fwa, nou di w gwo bonjou, bonswa pou ou, ou menm ki fèk branche. Pa bliye w ap swiv emisyon pa w la ki se Hola Migrante ansanm avèk zanmi w fanmi w ki se Lifèt Nelson. N ap raple w ke nan peyi Chili pou jou ki madi 7 avril la, yo anrejistre 301 nouvo ka kowonaviris ki bay yon total de 5116 moun ki deja kontamine e yo anrejistre 6 moun ki mouri ki vin bay yon total de 43 moun antou ki mouri nan kowonaviris. N ap raple w nan rejyon ke moun sa yo mouri, nan rejyon metwopolitèn genyen 3 moun ki mouri, nan rejyon Los Rios genyen yon moun, rejyon Ñuble genyen yon moun e rejyon Antofagasta genyen yon moun. E zanmi yon lòt fwa n ap raple w kèk moun ki genyen kowonaviris ke minis Sante piblik nan peyi Chili anonse jodi an ki se 286 fonksyonè nan leta a ki genyen kowonaviris e nan 286 moun sa yo genyen 3 ladan ki konekte anba vantilatè mekanik e nou panse se yon sitiyasyon trè kritik lefètke genyen 286 fonksyonè piblik ki genyen kowonaviris nan peyi Chili. Toujou pou kesyon kowonaviris, n ap raple w ke genyen 898 moun ki deja rekipere nan peyi Chili e genyen 286 ki konekte anba vantilatè mekanik, genyen 4 ladan yo ki nan yon sitiyasyon trè kritik. Alò, Federasyon travayè famasi yo denonse ogmantasyon e anpil nan yo menm ki deja kontamine avèk maladi kowonaviris sa nou rele kovid 19 an. Genyen anpil yo menm k ap soufri nan egzèsis travay yo e se poutèt sa yo fè yon apèl ak otorite sanitè yo pou ranfòse mezi kontwòl devan ris pandemi kowonaviris lan ki pandye sou tèt yo. E n ap raple w tou kèk kote ki genyen nan famasyen yo ki kontamine. Genyen Chillán ki gen 6 moun ki kontamine, genyen Santiago gen 6 e Puerto Montt gen youn, Valparaíso gen youn, y Coyhaique genyen yon moun nan famasyen, genyen yon famasyen ki kontamine nan kowonaviris ki bay yon total de 16 famasyen nan peyi Chili ki deja kontamine nan kowonaviris. Se poutèt sa yo mande pou plis mezi de kontwòl avèk moun sa yo pou yo pa kontinye kontamine ki kapab koz yo kontamine plis moun. Ministè Sante Piblik nan peyi Chili mande pou tout moun mete kach nen, espesyalman moun ki pral vwayaje, moun ki pral vwayaje nan transpò piblik, transpò prive. espesyalman ou menm k ap monte mikwo, tren, e metwo, kolektivo, e ou menm k ap itilize Uber, Didi, yo mande apati de mèkredi k ap 8 avril 2020 an ke tout moun sa yo dwe itilize kach nen. Se yon mezi pou nou pa kontinye kontamine e yo anonse tou genyen plis pase 500 moun ki kapab kontamine lòt moun e se rezon sa ki fè yo mande pou nou mete kach nen kòm mwayen de prekosyon e kontinye lave men nou pandan n ap aplike prensip sanitè yo. Zanmi, pa bliye kowonaviris pa nan rans. Se rezon sa ki fè n ap mande w antanke fanmi, konpatriyòt, zanmi, nou mande w pran plis prekosyon, kontinye aplike prensip sanitè yo. Se youn nan rezon ki kapab koz ou pa kontamine. Pa soti san bezwen e si w ap soti, mete kach nen. Zanmi m, fanmi m, se te yon plezi pou mwen pou m te pote tout enfòmasyon sa yo pou ou. E n ap di w kontinye konekte ansanm avèk nou. Pa bliye chanèl Facebook la se Lifèt Nelson e paj chanèl YouTube la se Lifèt Nelson e paj Facebook la se Nelson Migrante. Se te yon plezi pou m te ansanm avè w. N ap di w kenbe fèm, pa moli. Babay. Hola migrante, una hola para todos. Programa conduce Malicha Caldes, Lifet Nelson. Síganos a través de nuestras plataformas YouTube Lifet Nelson, Facebook Nelson Migrantes. Hola migrante, una hola para todos, para todos.